Mezanmi, pèp ayisyen, sa se dezyèm faz de travay reyalize pa Asosyasyon Irigan alatèt mesye Sorel Jean Baptiste kòm kòdonatè e Noël Bertrand kòm sekretè. Donk, nan faz sa a, jounen jodi a ki se mèkredi 8 janvye 2025, nou ankò nan twazyèm grand aktivite de netwayaj pou ke nou kapab soti kannal la nan sitiyasyon sa. Jan n ap gade la, nou kapab wè se yon pant ki te vrèman difisil. Ebyen, se si, jounen jodi a ankò, nou retounen pou ke nou kapab mete konfyans nan mitan plantè yo pou nou fè wè ke nou ansanm avèk yo. Donk la, koulye a, se tip de travay sa ke nou sanse reyalize. Donk kounye a nou gen posibilite pou nou kapab wè an pati pèp la k ap travay an gran jan. Sa, se pèp la k ap travay, jan nou wè l la. N ap gade mesye yo la ki vrèman detèmine, ki vrèman detèmine pou ke travay la li kapab fèt. Non, jan nou wè la, n ap frape, tout nèg yo ap frape nèt. Se Ti Kwenn, e pa sèlman Radyo Ginen k ap wè w la, sa e lemonn antye k ap wè w Ti Kwenn. Paske depi w wè la, tout lemonn antye k ap wè w, tout peyi etranje nèt ka wè kijan nou detèmine pou fè kannal lakay nou, wè li. Vwa, sa te vrèman difisil. Jan n ap gade la mezanmi, se te yon bagay ki te vrèman difisil. Sa se dezyèm faz la ke nou wè la a, paske maten an sanse nou te gentan wè premye faz la, ebyen koulye a, nou nan dezyèm faz la. Sa k pa vini yo, m kwè ke kanmenm, y ap regrèt davwa ke yo pa vini, paske kannal la se byen nou tout li ye. Kannal la se byen nou tout, se yon byen pou tout pitit an pitit, de jenerasyon an jenerasyon, nou p ap kite l pèdi menm. Yonn pale, tout konprann. Donk se sa ki fè jounen jodi a ankò, nou motive pou ke nou rann travay la li posib. Ok? Ok, ann gade jan nou wè l la, kijan mesye yo vrèman detèmine. Se bout pa bout, chak nèg gen yon bout, bout kannal ou devan w ap netwaye. Nou ka gade sa pou nou wè, chak nèg yon bout devan w, y ap ouvè mete deyò. Paske nou detèmine, nou p ap kite kannal la menm. Jounen jodi a fòk se ouvri nou ouvri kannal la. Donk n ap gade pou nou wè, n ap fè nou wè kijan popilasyon an li detèmine. Se pa anpil moun ki konte non, men se volonte sa ki la yo. Ya, volonte sa ki la yo, tout nèg yo detèmine, n ap fè l. Ke nou gen anpil moun, n ap fè l. Ke nou gen yon ti kras moun, n ap fè l. Sa popilasyon ki reyini la jodi a, se nèg wotè Machal, nèg anba Gran Kannal, se yo ki reyini la jodi a. Konprann? Donk sa a se kiraj la k ap fèt, netwayaj, dezèbaj, tout sa yo, se yo k ap fèt. Alo? Ok. Ok, sa se dezyèm faz de travay la. Ok, m panse ke tout moun k ap gade, ke kominote ayisyèn ki nan dyaspora, nou gen chans pou nou wè tip de travay k ap fèt pa bò isit. Paske la, kannal la, se byen nou tout, li revyen a nou tout pou ke nou mete men. E pa sa Wilpierre, depi maten m wè w ap fè kout koulin, kisa sa reprezante pou ou Wilpierre? Sa se pou travay lakay, travay lakay, kannal ilig nou fò nou travay pou nou wè si na fè kèk ti rekòt pou sove nou. Vrèman. Paske se lakay nou nou ye. Nou pa ka kite se lòt moun k ap vin fè pou nou, se nou ki pou mete men nou ansanm. E sitou ankò lè n al lakay moun y ap kouri dèyè nou, y ap fè nou kouri, y ap trete nou mal, men depi se lakay nou nou ye, nou alèz. Paske Sendomeng ki pi prè nou la, nou pa kapab ale. Paske lè nou ale, yo mete nou deyò tankou se chen, sa pou nou oblije fè. Fòk nou travay. Fòk nou travay, nou gon fanmi n ap jere. Fòk nou travay, mesye. Ebyen, ok, Ti Wil. Ou te kite nou an, se konsa n ap travay. Se sa menm, pa gen pwoblèm.